Ok, ki tip de moun ou ta renmen gen nan vi w? Fò moun nan gen ti tchotcho nan men l, like, you know. A pale bon kreyòl nan ki ti tchotcho, kisa pou. Exact les garçons! Parlez-moi ça! Pou moun nan genyen? Non, ou mèt pale. Ou konnen m pap asepte moun joure. Ou mèt pale. Kisa pou moun nan genyen? Like, dinero. Stable. Like, you gotta be stable. You gotta have a job. You gotta have a car. You gotta be driving. You know, stuff like that. Ou di moun nan sipoze gen kòb, fòk li ap travay, fòk li stab, etc. Men pou papye, sa pa pwoblèm. Non, m pa bezwen papye. E si w avèk yon moun ki pa gen papye, ou ka ba l papye? Depi moun nan stable, wi. An, depi moun nan ap travay, li gen ti kòb, li stab. Ou... Eh, wi. Ou menm ak kiyès w ap viv la? Li ka move al lakay ou? Kòman pou l move al lakay mwen? Non, m pa, pa gen dezòd sa. Nou ka depan de kote moun nan rete, kijan l rete, si n ap gade pou n wè si nou ka move, et cetera. Like, you know, bagay sa yo, men pou moun nan move lakay mwen, non. Mwen ta Li ka vin vizite lakay ou tou kraze. Non. Pa gen sa ti samdi. Moun nan ap pran kote pou n al kraze, m pa ka vin kraze kay fanmi m. An, e kay fanmi w ye? Non, ou konnen. Ok, ki laj pou moun nan gen, konbyen timoun at least pou l ta gen pou asepte? M zewo timoun, m pa gen timoun, m pa vle moun ak timoun. E 32, from like 27 a 35. Ok. 27, 27 a 35 an? Wi. Ki laj ou menm? Manti pa ladann. 26. Gen 26 an, moun nan ka gen 27 an. Ok. Pa gen pwoblèm. Good. Yeah. Wi. So, e, wi, good. Yon moun ki enterese, nou tande tout sa l di an, li pa vle moun ki gen pitit paske li pa gen pitit. Epi fòk ou gen pou papye, kit ou gen papye, kit ou pa gen papye, li pa gen pwoblèm. Epi apre sa, fò stab, stab, w ap travay, ou gon ti money, epi ou ka jere tèt ou. Ok, so se sa, l ap viv California, ok? E se sa, wi. Men si moun nan gen papye li pi bon paske si moun nan ap marye avè w wa konnen se pou bon. Se pa paske moun nan bezwen papye a tou. Oh, ou di si moun nan gen papye pi bon, men se pa paske sa w di. Paske lè moun nan gen papye, si l ap marye avè w, ou gentan konnen se pa pou papye a. Se pou tout bon. Ou di gwo bagay la vre, ou di yon gwo bagay la vre, pa manti. E, ok. Ann gade pou nou wè. Nèg ki enterese yo, di mete nou anlè. Sa l di a? Ok. Ok. Ok, ann. Misye nan bri, misye poko konprann. Mete kamera. Sa ki gen la ti samdi? Poze. Samdi la, jan. Voye mwen ti samdi. M voye l pou ou baz. Avan menm misye, avan menm misye kontinye di A ou B, kòman w wè vizaj li, kòman w wè l? M pa enterese. Depi m mete yon moun pou li bay kamera, anvan w kite moun nan pale pou pa fè l fè vin fè djòl wifi, si w pa enterese avè l depi sou vizaj li ou pa enterese avè l, depi w fè m konsa m ap konprann. Moun nan sanble l fenk leve nan kabann. Mesye, make sure Nou prezantab, nou gen bon ti mayo. Yeah, ou gade, gade pou wè, gade jan prezantab, man. Yo, nèg yo, nèg yo, yo, lè w gade vre, mesye. Lè w gade vre, mesye. Nou just funny. On moun moute nan live, lè w gade wè cheve l byen fèt, ti bagay li sou li byen bèl, li byen pwòp. Epi w annik parèt, se kon yon moun ki t ap dòmi, epi w annik tou parèt, ou tchoup, ou parèt, ou di mete w anlè. Yo, you fucking crazy, bro. Stupid, man. Alò ou wè moun nan, ou wè moun nan ki chita dèyè ekran, ou wè moun nan pwòp malgre li pa abiye lakay li, li tankou moun ki pral dòmi, epi w annik leve a tèt ou plen pay kann, ou bagay, epi w annik tou moute yon chemizèt milti tou, epi w annik parèt a figi w plen grès, epi w vin di, ti sa di kòman ye? Bab yo menm, bab, e ki yo rele ti bagay sa? Talè, talè, anvan w pale de bab la talè. Pase ti bwòs nan bab li mesye. Ou annik parèt tèt ou sou konn pay kann ou parèt konsa ah mesi. Pa fè bagay sa mesi. Fè bagay baz aranje w pran tan w mete w pwòp pou parèt klè devan fanm nan. E lè travay m ye, e sa m ye. Ah non, ou nòmal, ou nòmal. Lè travay wè, lè travay. Malgre w nan travay ou omwen ou parèt klè. Sa w di Medjina, n ap kenbe l? Mete kite mizik la pase non. This is my favorite part. That's my favorite part. Like, come on. Yo. Anvan an atandan, sa w wè? Ban mwen. M pa wè mesye a byen gon ti limyè pa dèyè l la la k ap efeche m. Mwen pran je sa, paske kounye a travay byen nan chanm. Bon m chita. Non, eskize m. Ok, ou mèt pale. Alright. But mwen, se, m jis monte tankou like, m renmen swiv ou tou. M renmen sitou lè ou fè live avèk Merizier. Bon, m pa renmen, m pa monte jis pou demwazèl la. M monte paske pou jan w ap fè m vibe. E nan travay m ye. Tankou m ap pouse yon 16 èdtan la, sa vle di, m ap jis distrè m, m ap pase tan m. E pou kont mwen m chita lan yon chanm avèk yon pasyan. Men m jis ap pase tan. But m pa vrèman. Lè w di yon pasyan, nan CNA w ap travay? CNA, CNA. Apa w pa mete, apa w pa mete bagay ou, inifòm ou sou ou? Non, sa inifòm nan wi. Kèwonn, travay pou Kèwonn, yo bay mayo. Ah, ou pa nan bagay. Mayo plis pantalon, sa. Ah, ok, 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 ok. Yeah, so, Kòmsi jan w chita la w ap fè kòb la? Yeah, it's just like, oh, like, m pa ka kenbe w ankò, m ap pede ri, m ap pede ri. M di, ah bon, monte m salye sa m di. Paske m toujou swiv ou, ni konsèy ou yo. Chanpyon pa la, m a di chanpyon, m a di chanpyon sa. Yeah, yeah, m renmen sa, m renmen kolabo sa.